Audio Jungle. Men sa li di, Se mwen menm ki te la anvan tout bagay. Se mwen menm k ap la apre tout bagay. Pa gen lòt Bondye pase mwen, menm sèl. Kilès ki tankou ou? Se pou l kanpe di sa. Se pou l fè nou konnen sa. Se pou l ban nou prèv la. Se pou l di tout sa ki pase depi nan kòmansman an. Se pou l fè konnen devan sa ki gen pou rive. Hey, hey, fout! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Tonbe dyab! Au nom de Jésus! Tonbe dyab! Tout vye zonbi! M sa cho! Au nom de Jésus! Wi, wi, fout! Au nom de Jésus! Wi, Jésus! Tonbe dyab! Au nom de Jésus! Tonbe dyab! Tout vye zonbi! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Tonbe dyab! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Tonbe dyab! Tonbe dyab! Tonbe dyab! Tonbe dyab! Tonbe dyab! Nan kisa m pran la? Nan kisa m pran la, Bondye? Nan kisa m te fouye tèt mwen la, Bondye? Oh, tonbe dyab! Tonbe dyab! Nou pral kanpe pale pou mwen. Èske gen lòt Bondye pase mwen menm? Èske gen lòt Bondye ki va pwoteje moun? Mwen menm, mwen pa konnen l. Tout moun k ap fè estati zidòl yo, se moun ki pa vo anyen. Waw! Alelouya! Bondye yo renmen anpil yo p ap ka fè anyen pou yo. Moun k ap pran pou yo se moun ki va wè, moun ki pa konnen anyen. Se pou sa yo pral wont pita. Ki moun k ap fè pote yon bondye k ap fon metal pou tèt yon estati san li pa bay fantas? Oh, kiyès k ap deranje m konsa? Reveran, pitit gason m, Bondye beni w. Nou pa pli mal avèk Jezi, e ou menm, kòman sa ye pou ou? Sa pa bon pou ou menm non. Sa k ap pase w konsa, di m non, pastè. Yèswa, pandan m kouche sou kabann mwen, Oh! M pa konn kilès mwen wè k parèt devan m. Kòman kiyès ki parèt devan w nan m pa konprann, a vle di ou fè yon move revelasyon. Oh monchè, bagay la pa bon, m toumante, m toumante, men nan travay m pral la, nan machin mwen m ye la pou m al pou m al travay m pa ka deplase, m pa ka deplase, m pa wè mwen menm ki pral kenbe volan sa k pral pran lari. Oh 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 Kisa? An, ou kòmsi di, bagay la tèlman grav pou ou, ou pa ka menm pran volan pou al kondwi, pou al travay. Bon, bon, e nan machin nan m ye la, e paske e rele m rele w la wi. An! E rele w pa. Nan machin non ye. Sa vle di ke w pa ka kondi tèlman w fè move revelasyon, men w pa priye pastè anvan w deplase, w pa priye. M panse priyè se, priyè se kle, priyè se kle ki ouvè tout pòt, epi priyè pa gen anyen li pa fè. Priyè sou priyè pa gen anyen pa Ou konn kiyès mwen wè ki parèt devan m pastè? Fanm yo bay pou sè woz la wi. Oh! Fanm yo bay ki pou sè woz la se li ki parèt nan dòmi an kap toumante m nan wi. Oh pastè. Fanm yo bay pou sè woz ou di oh kòman kòman m pa renmen jan w repete sa toujou di fanm yo bay pou sè woz epi w di m sè woz bon kòm sè bon lè sè woz mouri. Ebyen se li menm wi mwen kap toumante m tande ke mwen se nan mwen nan wout kòb la mwen kote m konn sèvant lan tap mennen yon vye vi sal m tap preche l levanjil m tap mennen yon vye vi sal m pat ka annafè avèk sèvant sa mwen menm oh. Oh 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 an men men si l ka vin toumante w e pastè paske ou gen yon ti bagay ki te ki pat kòrèk nan ou menm tou alò eskize m mwen di w sa si l ka toumante w se paske ou te gen yon tou vid ki koz mò a gen pouvra sou ou pou l kapab toumante w pa gen anyen pou wè de yon moun ki mouri avèk yon moun ki vivan yon moun ki mouri mouri nèt ou ou menm ki se yon pastè k ap sèvi Bondye ou pa gen anyen pou ta wè avèk yon moun ki gentan mouri, kit ou menm, bon m pa konnen alò sa pral depan èske ou te gen kèk ti tou vid ki koz movèzespri a k ap toumante w jiskaske w pa ka al travay. Pastè, sa p ap rete konsa mwen menm, sa p ap rete konsa. Non, bon, men pou l pa rete konsa, se jan m di w la, se gwo priyè, gwo priyè, gwo entèseksyon, se konsa l ye. Ebyen, monchè, se yon ti lekti m ap fè la a, de tout fason, m pa konnen si n ap rankontre pou nou kapab mete yon fren nan sa, e paske mwen menm gras a Dye, m santi mwen menm m kapab, m kapab paske Bondye ban m pouvwa pou m egzèse sou lyon e skòpyon. Alò mwen menm m konnen mwen menm, e m ap travay pou Kris, m konnen pa gen kenn touman m ka genyen nan levanjil. Ah men nou te gen ti diskisyon nou pou afè ladim ah men mezanmi si nou te gen diskisyon nou pou afè lajan legliz e sak koz ki fè movèz espri an bon m di son movèz espri depi l gentan mouri li ap mache son movèz espri se ke se bagay sa nou tap jere ki koz ou kapab wè li mwen menm bagay sa yo mwen menm e sa fè m toujou di yon moun lè ke yon fidèl tonbe E se ke la parole de Dieu di klè, se ke pi fò a sipòte pi fèb la. Alò, vrèman, te gen yon ti pwoblèm. An men de tout fason, n ap jere sa. Ok, ok, pitit gason. An men pa gen pwoblèm non, pas. Pa gen pwoblèm, m ap gade m wè sa m ka fè. M ap priye pou ou. M ap priye pou ou. M ap ede w, m ap ede w. Mezanmi. Ok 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 Oh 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 Zonbi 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 Hey Zonbi sè woz zonbi sè woz ap mache anmègde pastè men koze sa a resi pi rèd Hey Bon Antrave wi. Alo? Ok pastè Jak, sa kap fèt? Kòman fanmi an ye? Kòman anpil pwoblèm? E sak pase w menm? Zonbi sè Rose ki dèyè w pastè Jak anben ou antrave. E mwen di w konsa anben ou te gen yon tou nan manch pastè. Hey! Wi, gon bagay ou di m wi. Ou non, alò, gon bagay yo toujou di, gon bagay yo toujou di, sèl pa vante tèt li. Alò ou di m jan w fidèl ak Bondye, jan w pèsevere. Men pa bliye ou gen dwa pèsevere anpil, ou gen dwa fidèl ak Bondye, men gen bagay tou, ou gen dwa fè san w pa teni kont. Èske kounye a la nan pwoblèm, lè dam nan te gen pwoblèm li, èske ou menm tou, ou pa t, ou pa t, ou pa t, ou pa t antò? Èske ou pa t konn ba l move konsèy? Tout bagay sa yo, konsèy m ta ba ou, Oh! Non monchè, ou ta mouri menm. Non, non, si zonbi sa poko touye w, e chans. Paske ou ta mouri deja. Rezon an, ou pa ka, depi yon moun marye sèvitè, ou pa ka bay konsèy kite ankò non. Depi moun nan marye, li kondane pou l viv jiska lanmò avè moun nan wi. Ah ah! Bon. Wi, fò w konnen m ap di w byen. E menm jan an depi moun nan marye, li moun nan tou li ka koz li pèdi nanm li tou. Non, menm si l, menm, non, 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 menm si l te ka koz, koute. Se pa la misye, epi tou li manke priye Bondye, epi tou E sa Bondye, e sa Bondye di kounye a ke oswa fyèl misye pete, e moun ki Pastè, pastè fon ti frennen, fon ti frennen. Afè fyèl pete a pa ladan. Mezanmi, sa pa ladann menm pastè. Ou te bay move konsèy. Monchè, men sa k pase. M ap ede w priye, epi ou menm priye chak swa. Mete ajenou devan kabann ou priye, mwen menm m ap ede w priye. E lòt bagay m ap fè pou ou tou, e gen lè m ap chache rankontre avè w si l posib. Alò m pa pwomèt ou, Si l posib, pou mwen, pou n fè yon chèn de priyè, epi sou, pou nou kapab solisyone pwoblèm sa. Paske e pa se, gon lòt pastè k rele m la deja wi. Gon lòt pastè k gentan rele m jodi a ki di m menm istwa sa wi. Ki di m li, zonbi a ba l pwoblèm, li pa ka dòmi, li pa ka dòmi, li pa ka dòmi menm li nan machin li la pou l al travay la, li pa ka al travay non. Hey! Bon, m te, m, bon. Kisa? Ah ok. Anben kòm ou kwè wap pot viktwa, sèlman an nou prete nan lapriyè paske kòm lapriyè li menm se yon kle ki ouvè tout pòt, epi lapriyè se solisyon tout pwoblèm, an nap lapriyè epi pou nou wè kòman sa ka ye. Paske jan bagay yo ye la bagay yo grav wi, bagay yo grav. M ta swete ke mezanmi an nou an nou chanje, an nou chanje fizi n zepòl, an nou chanje fizi n zepòl paske labib, labib pale, labib pale, labib toujou di pi fò a sipòte pi fèb la. Men mezanmi jan nou tap fè l la genlè bagay yo pat kòrèk. Se la a yo pral dekouvri ke nou menm antanke pastè gen tou nan manch nou ok. Bueno. Men anben bon sak pi dwòl la ou konnen manmzèl mouri kite pil odyo ou konprann gen anpil ladan sil te koute sil te koutem li pa sa pa pral rive fyèl li pa tap pete. Wi men kounya la se ou ki an touman wi e ou ki an touman paske kounya li mouri li menm men se e ou e nou ki an touman paske se nou ki tap mal jere bagay yo ansanm avèl paske dèfwa yo konn di mwen lèl gen kotel rive Yo pa gadel si se moun menm, yo pa yo pa bal chante ankò, yo pa bal dirije ankò, e ak misye yo pa bal enpòtans ankò. Paske ke li vin gen ti pwoblèm tou piti, tout moun meprizel. Bagay yo pa ka konsa. Anben, ale non, nap pale paske fò m gen yon lòt bagay map rejere la, e map rele w, epi si pou nou rankontre, pou nou kapab solisyone pwoblèm nan. Anben ok, pa gen pwoblèm pas, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, mèsi, mèsi. Anben, pa gen pwoblèm. Kounya la m vin wè, m vin wè vrèman ke m te konsyan ke jan m te di sa yo, m pa t, m te sipoze mande w konsèy anvan. Wi, wi, bagay yo pa fèt konsa. Ann pratike plis labib, ann pratike plis labib, ann fè bib la pale, ok. Anben ok pas, pa gen pwoblèm. Ok pitit gason, n ap pale pas. Ok, pa gen pwoblèm, tchaw. Ok pas, n ap pale. Ok, Bondye beni w. Ok. Mesye, gade pwoblèm pastè yo kounya, men pwoblèm. Bondye fè m gras, pa gen pas, pa gen, m pa wè okenn zonbi nan dòmi frè m, e Bondye fè gras, mwen menm mwen demapa nan jan de bagay sa yo. Mèsi Bondye. Kisa? Ah! Sa resi pi rèd atò. Levanjil pral kritike kounya. Bondye depi maten m nan lari. Oh, e fò m soti ankò paske m gen yon sèvitè ki rele m la. Fò m al ba l yon kout priyè paske m pa konn sa l gen. Jezi kenbe m pre lakwa. Rivyè w ap travèse m kanmenm paske sou kèlkeswa sa l ta ye a, fò m gen viktwa paske m bezwen viktwa sou tout bagay. Viktwa sou maladi, sou lanmò, viktwa sou mò, sou espedisyon. Nan le non de Jezi de Nazarèt, ou konnen, m ap toujou pote la viktwa sou yo. Paske se pou sa m nan travay la, se pou sa m nan djòb la, kèlkeswa moun li ta ye a, pou m ka jwenn viktwa sou li. E si ta gen malè tou, li rapwoche kote m, fò w ban m pouvwa pou m jete l. Jezi kenbe m pre lakwa San ou te vèse la Pou l ka pirifye tout nanm Pre lakwa Syè, sa pa vle vide fò non Jan m prese la Pre lakwa. Mwen vle toujou. M pa konprann, sa m wè dèyè m nan la? Tonbe! Kòmsi, m pa konprann, sa sa ye? Sa l ye? M ta renmen wè w. Tonbe dyab! Loin de moi! Satan! Ale! Kote yo te voye w la, moun ki te voye w touye w la al jwenn li. M pa mele avè w. E fè m pa wè w rapid dèyè m. Fè m pa wè w, piga w janm mache dèyè m ankò. Yn fwa pou tout. M kòmande w. Piga w janm pase kote m pase. E si m ap vini ou wè m, prese koupe wout ban m pase. Ala derespektan. Prale ak yon frekansite. Kòman m fè, kòman m fè kwaze avè l sa? M rele w la pou m ba w yon news. Monchè, gon derespektan ki fèt, gon derespektan ki fèt, m te lakay la, m ap prese m soti la, e m ap prese tout an kouran, paske m gentan pran lari, m ap ki fèt ak ki moun ou konnen m kwaze, Rose ki vin parèt, lè m leve tèt mwen m gade nan miwa, m gade, o, lè m gade m wè yon bagay nan miwa, lè m gade byen fikse je m sou li, m wè se sè Rose. A monchè m chase l dan limedya, mwen se derespektan sa, Rose pa konn ki moun ki touye l pou l al chache moun ki touye l la, se mwen menm pou l pèmèt vin, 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 vin atake. Li rive, li rive. M voye l al jwenn moun li an. Gwo, gwo frekansite. Li pa demen. Ebyen li pa konn ki pastè pou l chache, pou l chache fo pastè l yo. Sa ka rive l ap chache, se vre l ap chache men l pa gen dwa rive sou mwen. M voye l al jwenn moun ki touye l la. M di l al chache moun ki touye l la paske mwen m pa nan, m pa t nan konprimisyon avèk yo. Mwen menm m pa t janm chita nan konpwomisyon avèk epav. E ni tou m p ap defann lajan, m ap defann nanm, m ap defann levanjil. M pa ka ap enpeche yon moun chache degouden pou l viv. E se derespektan. M chase l. M chase l. M ap pran lari a la paske m pral m pral regle m pa. Oh anben. Ah monchè sa mande pou n fè yon jèn si yo paske yo gentan vivan menm lè si yo te konplis yo pa ankò paske toutan mwen m kwè nan sa m di la la e frekansite m pral m pral priye avèk yon zanmi la ki te rele m la fò m al lakay li la lè ap mache sou mwen n ap pale wi n ap pale aprè ou konprann e m kwè ke pòte w byen salye fanmi an pou mwen n ap gentan pale dakò pastè Bondye beni w. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de 3 zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki atis.